Se yon jèn fi ou ye pitit ou gen 18 ans sou tèt ou. Èske w vle m t ap kore avè l? Pa di m se yon jèn fi m ye, m konnen 18 an m genyen, m konnen 18 an m genyen. Tout moun nan Sendomeng konnen w pitit ou yon jèn tifi 18 ans ou fenk ap vini. Son timoun ou ye ou fenk ap vini. Gwo salitasyon pou tout fanatik, byenvini sou chanèl paw la yon lòt fwa ankò pou yon lòt pi bèl videyo. Jodi a nou pote pou ou kèlke detay ki trè enpòtan sou zen Black la avèk Wasson-G. Nap mande w abòne avèk chanèl la si w enterese avèk jan de kontni sa yo e sa ap vrèman ankouraje nou pou nou kontinye fè travay la. Sa ap pran w 3 a 4 segond pou w abòne e aktive ti klòch la, men nou menm sa ap pran nou jiska 3 menm 6 èdtan pou nou rechèche, edite tout pi bèl videyo ki ap enterese w yo. Mwen konnen sa vrèman enterese w, alò nou vin a sijè Wadson G Black la pou ou. Zen an kòmanse egzajere. Aprè yon toune Wadson G t ap fè nan Repiblik Dominikèn, te gen yon videyo ki te sikile touswit aprè ki konsène Black la avèk Wadson G. Epi, men videyo a. Bon, m pa konnen. M pa konn si se renmen Black la renmen sa, men yon bagay ki sur, se ke li toujou ap fè pale de li sou tout rezo yo. Bon, antouka, m pa moralis ase pou m ta vin fè gwo kòmantè sou vi prive Black. Men sa m wè nan kòmantè videyo l yo, m panse li jwenn ase pawòl deja. E Black ankò. E Black k ap mennen! Gade yon Black! Black pa ka fè yon semèn li pa lage non mezanmi. Gade bouda l! My God! Watson G sot devore Black la la. Ay ti fanm ki te souse koko l la wi. Sa k te di w pa gen krèk la wi. Gade yon Black! Bon e aprè toune Sendomeng la. Depi lè zen an te kòmanse a, sa pa t pran anpil tan pou rezo yo te cho avè l. E anpil pèsonaj te entèveni, ban m kite de twa pou nou, pou nou ka gen yon ide de kòman sa te ye. Avan m ale pi lwen. Pou kite tout jèn gason sa konyen yon bèt a kòl pou yon Ou pa menm konn sa madivin menm madivin twò byen frekan byen pèvès. Wap fè kaka nan figi moun. Gade figi tifi a. Tande. Nan chak etap ou rive nan lavi, li mande w yon konpòteman diferan, ke ou te pòv ou rich, ke ou te popilè ou enkoni. Sa ki souvan konsidere kòm erè ke tout enfliyansè yo fè, majorite ofèt, se ke yo souvan pa ka kontwole vi prive yo. M pa gen pwoblèm avèk yon moun k ap pran plezi l, men Black la ta sanble li vrèman apresye ide sa lè moun ap pale anpil de li. Sa ki sur, se ke yon moun ki popilè tankou Black la, li ta dwe mete yon sèten limit nan vi l. Pa lontan la, mwen t ap swiv sou rezo yo, mwen te wè yon videyo kote Black la t ap tante ale kèlke pa ant Ayiti a Sendomeng, vis youn a lòt, men li pa t ka rive pase Wanament akoz menm videyo krèy madivin li yo ki t ap pase. Ban m kite yon ti sekans pou nou pou nou ka wè egzakteman de kisa m ap pale. Men Black la prezwen ki te fè krèy kounye a li pase pa nan fwontyè Wanament lan, yo pa rive li pase, a pakèt moun ilegal men yo y ap kite peyi a. Black! Yon fanm ki konn fè krèy pou Izo. Black! Pòtoprens pou nou pase. Black krèy la! Men Black la moute anvan. Black la t ap mande kote krèk li a, men li moute. Krèk li te menm laj nèg. Men Black la. Krèk li te pèdi nèg. Men Black la. Men nou konn bay dwèt metal. Men nou konn bay dwèt metal. Men nou konn bay dwèt metal. Nou konn bay dwèt. Pou rès videyo a nou te oblije koupe l paske mo yo te twò sal epi si w bezwen konnen plis rantre sou lyen nimewo 2 kanal telegram nou an epi w ap jwenn tout detay yo sou gwoup telegram nou an. Black la li menm li te entèveni yon lòt bò pou li pale sou dosye li menm avèk Watson G an kote li demanti tout sa ki di sou li, se bòz k ap fèt sou li avèk yon pakèt lòt bagay. An nou tande ansanm. Menm kote an tou m tap pale avèk Watson G tout moun kap di konsa oh Watson G konyen m nan e manti dayè Watson G pa anyen pou Non, sa moun pa ka di kit li vre kit men nan pozisyon yo wè w la, li sanble sa. Map di w, m pral eksplike w wi, m pral eksplike w. Kounye a pou sa m tap pale avèk Wat, e pa avèk Watson m tap pale avèk manadjè l lan. Mosyon, pou moun ki pa konnen, manadjè Wadson G an, misye rele Kòb Pa Chè. E se misye ki te kontakte Wadson G pou li ka fè pwomosyon pou li, jere tout sa yon manadjè dwe jere. Men nan moman la, Kòb Pa Chè nan yon gwo zen avèk Wadson G. E videyo a ap vini tousuit aprè videyo sa. Men m ap pwofite fè nou tande e kisa Kòb Pa Chè di sou dosye sa. E alafen m ap fè kòmantè pou m eklèsi nou pi byen. An nou swiv rès videyo a. Ou konnen ti mesye sa yo se yo k ap yo e m di ah m anvi, m anvi e m te anvi, yo di konsa ah kilè w ap desann e Ayiti ou p ap desann menm? M di ah m te anvi al konn Okap men ou konnen m pa gen moun Okap, m pa vle desann. Ou konprann depi w pa depi w desann Okap ou kòmsi w pa gen yon grenn moun ou rekonèt e yo gen dwa pran w kòm toutè, yo gen dwa e e e e Yo pran w pou vòlè, tout sa ladan. Kounya la li di konsa depi w bezwen vin Okap just di m sa epi m ap fè tout wout yo avè w, tout kote w bezwen konnen yo m ap mennen w. Watson G. Non, manadjè l lan. Dèyè ta yo nèg yo ye Black. Gon pakèt nèg e dèyè ta yo yo ye tou wi. Wi, kounya, kounya apre sa, m di enben ok, Ti Watson G sa l fè koze wi Black. Antouka papa. E pa avè w non m di l fè koze a manmi cheri. E pa avè w non m pa konnen. Bagay sa m pa konnen. Sa m pa konnen si w ap di m ni apa oubyen si w pap di m ni. Sa e moun pa m ou yo konn afè pa m ou yo. Non, m pa rive nan anyen avè l. Dayè, lè m rive se nan otèl mwen desann. E nan otèl mwen desann. Nou konnen trè byen mwen menm mwen pa fè foulay. Se prèv mwen fè pale. Mwen pral poste videyo manadjè Wadson nan ki t ap pale sou dosye sa. Men m ap raple nou, nan moman an la, manadjè a nan yon gwo pwoblèm avèk Wadson G. Aprè menm dosye sa yo. Donk, m ap fin fè nou tande videyo a. Tousuit aprè videyo a, m ap poste kòmantè Kòb Pa Chè ki se manadjè Wadson G sou dosye a. Ann ale. Ayisyen nan nivo sa. Tapote live yo timoun. Nou konnen ke mesye yo mete sans yo menm pou yo di se mwen menm k ap fè buzz live Black la. M pa konn kote yo jwenn je chèch sa a. Black di nan live pou kont pa l, se li menm ki lage videyo l. Black di li fè tout bagay. Se rete m rete pandan m ap pwograme pou m wè si m ka fè fanm nan tounen a misye akoz de bagay Black la misye gen pwoblèm a fanm nan. Epi m gentan vle mete lavi m an je paske m te gentan di m p ap travay a misye. Jan bagay yo ap vire la m pa kapab ankò. Men m te gentan pral fè sèman pou m di demwazèl la depi l tounen a misye m ap travay avè l tout sa yo jis pou m ka aranje bagay yo. Oh oh! Pandan m ap pale tout bagay sa yo a demwazèl la, m ap tann misye rele m. Te kwè yo te gentan fè konminezon, nèg ap poste m sou WhatsApp y ap pale de o se mwen k fè bagay Black e menas ankò pi rèd nan mounda m. Mwen m ka di, e si nou vle plis sèman pi rèd m ka di nou ke Bondye elimine m kote m chita sou chèz la. Se chita, malgre nou wè nou mete non m nan bagay la, se chita m chita pandan ke m ap fè kominikasyon avèk yon zanmi m ki rele Big Bwaye ki pa t janm vle vin, ki pa t janm vle m pase mesaj. Si depi 4 out la Big Bwaye, nèg pile e Simon Pele pa t di m non, pa voye mesaj la. Dosye sa tèlman anpil aparamman se yon lòt epizòd pou m ta fè pou li. Men mwen te asire m ke mwen ba nou esansyèl yo pou nou te ka omwen gen yon ide de kòman zen an fè nan lari, kisa ki genyen vrèman ant Watson G avèk Black la. M ap tann kòmantè pa nou yo e pou nou ka di m kisa nou panse. M pa konte fè okenn kòmantè sou dosye sa. Nòmalman, si m te kraze avè l, m t ap di wi m kraze avè l epi m fini. Renmen m pa konsa non, sa k enterese w. M pa nan moun sou moun non, machè remete w. Jason Promo aya. Pa bliye abòne avèk chanèl la pou ka grandi ansanm avè nou. Kite kòmantè paw la. Wè, enpòtan pou ka di nou kisa w panse, kisa nou merite amelyore. E pataje, like. Di m nan kòmantè a kisa w ta renmen m vini pou pwochèn sòti nou an. N a wè yon lòt fwa pou yon pi bèl videyo. Wi, sa misye gen la maten an?